Alo, bonjou tout moun, lekòl Pierre Angulaire de la Vérité. Bondye beni ou maten an. Bondye beni ou avèk tout fanmi ou. Bondye beni tout sikonstans ou. Bondye beni tout sa ou genyen nan men ou. Mwen priye prezans li ak ogmante pi fò toujou pou ou kapab konnen li pre ou, li se Bondye Emanyèl, sa vle di Bondye avèk ou. Li menm depi kòmansman, se sèl dezi Bondye genyen, se pou l kapab avèk nou menm. Li te kreye nou nan imaj li, epi li ban nou volonte. Si nou vle, nou ka renmen l. Si nou pa vle, nou pa bezwen. Men, li menm, li renmen nou ase pou l vin soti nan syèl la, mouri sou lakwa. E pou san li menm, san Bondye a kapab koule pou nou. Imajine, li twò difisil pou nou konprann, men Bondye te tounen lachè pou li menm ka koule san l. Si l se pa t san Bondye ki koule pou nou, padon an pa fèt vre, li pa ka reyalize. Men paske li te fè bon sakrifis sa a, ki pirifye, ki san tach, san okenn defo, san okenn defo, kounye a, li padone nou nèt ale, e nou pa gen okenn peche ki separe nou antre li menm avèk nou menm. N ap retounen nan objektif devosyon sa yo pou bati yon lespri inifye nan tout manm lekòl Pierre Angulaire de la Vérité. Mwen menm, mwen vle yon sèl avè ou, mwen vle nou chak yon sèl avèk lòt. E sa se bon, sa se dezi Bondye a tou. An nou sonje trè vit jodi a, vizyon ministè jeneral la, grandi kominote k ap gen Kris nan mitan an, anseye lidè jenerasyonèl, epi kiltive ekonomi nan Gwo Cheval Ayiti. Si ou ka sonje l, ou ka di m avè m. Vizyon ministè jeneral. Grandi kominote k ap gen Kris nan mitan an, anseye lidè jenerasyonèl, epi kiltive ekonomi nan Gwo Cheval Ayiti. Nou te pase de sou kominote, nou tout fè yon sèl, Kris nan mitan pou nou bliye tèt nou, nou sèvi Kris. Jan nou anseye moun dapre Matye 28 vèsè 20, montre yo pou yo obsève tout sa mwen te ban nou lòd fè. Epi, kiyès n ap anseye? Lidè jenerasyonèl, moun ki mete nan tèt yo lòt yo pi bon pase nou, dapre Filipyen chapit 2 vèsè 3 a 4. Epi yè nou te pale de kiltive. Nou konnen kiltivasyon li fèt nan lachè, nou simen semans nan tè, epi tou nou simen semans nan lespri, avèk karaktè nou, avèk motivasyon ki nan kè nou. Dapre Galat, chapit 6 vèsè 8, moun ki simen sa ki fè kò l plezi, li gen pou l rekòlte lanmò. Men moun ki simen sa ki fè Lespri Bondye a plezi, Lespri a va fè l rekòlte lavi ki p ap janm fini an. Amen. Pawòl Bondye a vrèman enpòtan pou nou. An nou avanse, nou pale de kiltive, kounye a n ap pale de ekonomi. Ekonomi se yon sistèm konplèks. Li gen pwodiksyon, li gen konsomasyon, sa vle di lè ou manje oubyen sèvi ak yon bagay ki fè l fini, sa se konsomasyon. Epi li gen echanj. E tout sa yo detèmine kijan resous ki ra distribiye nan yon sosyete. Sa ka konplèks, men n ap touche yon ti syans ekonomik ladan. Li genyen ladan yo tout enstitisyon, tout pratik e mekanis kote byen ak sèvis yo kreye, tankou izin, tankou gwo faktori, tankou kote ki fè pwodiksyon. Epi yo distribiye, tankou nou mete sa nou pwodui sou yon machin, nou voye yon lòt kote pou nou ka vann li. Epi li itilize pou satisfè bezwen ak dezi moun. Se sou lide sa m vle fikse atansyon nou. Ekonomi la pou nou ka satisfè bezwen ak dezi moun. Tou senpleman, lè nou di kiltive ekonomi, sa vle di moun yo ap plis satisfè ak lavi yo. Tankou lè ekonomi nou yo twò ba, nou pa satisfè avèk lavi a. Nou pa kontan avèk sikonstans lavi a. Pa egzanp, lè fanmi a bezwen manje, bwè, dòmi, ale lekòl, al nan travay, li ka jwenn li fasil lè ekonomi ap mache byen. Pou sa ka fèt nan lavi nou nan Ayiti, chak moun dwe patisipe ak sa yo genyen. Toujou genyen yon diferans antre yon moun avèk lòt. Jezi li menm di, ou ap toujou genyen pòv avè ou. Sa vle di, nou pa ka ranje tout lemonn. Sèlman lè Jezi retounen, nou pral wè li ranje nèt antyèman. Men, ann atandan, pandan nou tann retou Jezi, li te remèt nou travay, pou nou fè travay sa a, pou nou pa rete san fè anyen, pou nou pèdi espwa, pou nou pa panse nou ka reyalize yon lavi ki pi bon. Men, m ap pran yon parabòl ki soti nan Matye 25 pou nou imajine sa pi byen. E se yon bon seksyon pawòl Bondye a. Si ou ka tande ak swen, l ap enpòtan. Matye chapit 25, vèsè 14 a 30. Ok, anpil vèsè, men tande byen. M panse nou kapab konnen parabòl sa, men n ap repase sou li pou li ka touche kè nou plis. Ok, li di nou, Matye 25, vèsè 14, e kontinye. Vwala, se va tankou yon nonm ki ta pral pati pou yon vwayaj. Li rele domèstik li yo, li mete yo reskonsab byen li yo. Sonje, Jezi ap esplike ki jan wayòm Bondye a ye. Epi se pa sèlman nan fiti, men lè Jezi parèt, li te di, Wayòm Bondye a nan mitan nou. Li la, ou ka lonje men ou pran li. Ok, kounye a parabòl la pou nou konprann ki jan wayòm nan fonksyone. Se tankou yon nonm ki ta pral pati pou yon vwayaj. Li rele domèstik li yo. Sa vle di moun nan se Jezi, li menm se wa. Li ap pati paske li te fin travay li sou latè, e kounye a li rele domèstik li yo, sa se nou menm, disip Bondye a. Nou se domèstik Jezi. Li mete yo reskonsab byen li yo. Li bay youn 5000 goud, li bay yon lòt 2000 goud, li bay yon twazyèm 1000 goud. Konsa li bay yo chak dapre sa l konnen yo ka fè. Lèfini, li pati. Ok? Pa egzanp, nou youn, nou, yon moun, yon fanmi ka kapab genyen anpil byen nan men yo, epi yon lòt fanmi ka genyen yon piti byen nan men yo. Men, moun yo pa pi enpòtan ke lòt, men Bondye remèt li jan li vle. Kounye a, konsa tou, domèstik, ok, vèsè 16. La menm, domèstik ki te resevwa 5000 goud la al fè lajan an travay. Li rapòte l 5000 goud benefis. Konsa tou, domèstik ki te resevwa 2000 goud la fè 2000 goud benefis. Sa ki te resevwa 1000 goud la menm ale, li fouye yon twou nan tè, li sere lajan mèt la. Ok, gen twa moun nan egzanp la, nan parabòl. Premye moun, li travay avèk kòb la, li fè l miltipliye. Dezyèm moun, li travay avèk kòb la, li fè l miltipliye. Twazyèm moun, li fouye yon twou e li kache lajan an. Vèsè 19. Lontan apre sa, mèt domèstik yo tounen, li pran fè règleman ak yo. Domèstik ki te resevwa 5000 goud la pwoche, li pote 5000 goud benefis la. Li di, Mèt, ou te ban mwen 5000 goud, men 5000 goud benefis mwen fè. Mèt la di l, Sa se bèl bagay, ou se yon bon domèstik ki travay byen. Paske ou fè ti travay sa a byen, m ap mete ou reskonsab pi gwo zafè toujou. Vin fè fèt avèk mèt ou. Alelouya. Nou tout bezwen repons Bondye konsa pou lavi nou. Epi, dezyèm, fè menm bagay, nou ka rive nan vèsè 24. Apre sa, domestik ki te resevwa sèlman 1000 goud la pwoche, li di, Mèt, mwen konnen ou se yon nonm ki di, ou rekòlte kote ou pa t simen, ou ranmase kote ou pa t plante. Mwen te pè. Se sa k fè mwen te al sere 1000 goud ou a anba tè. Men, pran lajan ou. Mèt la reponn li, Gade jan ou se yon move domestik, ou parese, parese konsa. Ou te konnen mwen rekòlte kote m pa t simen, mwen ranmase kote mwen pa t plante. Enben, se pou ou te mete lajan m labank, lè m ta tounen, mwen ta wete manman lajan ak yon enterè sou li. Wete 1000 goud la nan men l, pran l bay ki genyen 10 000 goud la. Paske moun ki genyen deja, y a ba li ankò. Konsa, l a gen depase sa l bezwen an. Men, moun ki pa gen anyen an, y a wete nan men l menm ti sa l te genyen an. Kanta domestik ki pa vo anyen an, jete l deyò nan fènwa. Se lè sa a va gen rèl, se lè sa a va gen manje dan. Waw, se repons sa a nou pa youn bezwen lè nou wè Jezi fasafas, pa vre? Parabòl sa a itil nou anpil paske li montre nou ekonomi Bondye a. Menm si l ba nou piti, menm si nou gen de goud nan men nou, fòk nou travay avè l. Fòk nou kontan pou nou sèvi Bondye a avèk li. Menm si nou gen yon milyon de goud nan men nou, fòk nou sèvi fidèl avèk li pou nou pa kache l epi sèvi tèt nou sèlman avè l. Men fòk nou mache nan lavi lòt moun avèk tout sa Bondye mete nan men nou pou li kapab miltipliye. Lè nou travay nan ekonomi youn ak lòt, lè nou pwodui plizyè bagay nan lavi nou, si se yon travay nan lekòl, oubyen yon travay jaden, yon travay mizik, nenpòt travay li ye, nou gen kapasite pou nou kreye sistèm, pou nou kreye plis ekonomi nan lavi nou. An nou mande Bondye, Lespri Bondye a nan lavi nou pou l ede nou sèvi avèk kreyasyon li te mete anndan kè nou chak, pou nou kapab miltipliye sa nou genyen. E pou nou pa pran manti Satan, ke lòt yo pi enpòtan, oubyen nou pa gen ase, tout sa yo, Satan vle detwi nou, li vle diminye nou, men menm si nou gen yon tikal tikal, nou mete nan sistèm ekonomi Bondye a, epi l ap miltipliye ban nou plis demen. M ap kite w avèk dènye pwomès Bondye sa a, ki soti nan Matye chapit 6, vèsè 32 e 33. Tout bagay sa yo, se moun lòt nasyon yo k ap kouri dèyè yo tout tan. Men nou menm, nou gen yon Papa nan syèl la ki konnen nou bezwen tout bagay sa yo. Y ap pale de manje, bèl kay, pwovizyon pou fanmi yo. Epi li di, pito nou chache bay bagay peyi Wa ki nan syèl la premye plas, sa vle di chache wayòm Bondye a nan premye plas lavi nou, chache viv jan Bondye vle l avan, lè sa a, Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo tou. Ok, chache jan Bondye vle ou viv avan, epi Bondye va miltipliye tout sa ou bezwen nan lavi ou. Ok, m priye benediksyon sou ou, m priye tout sa ou gen nan men ou ap toujou miltipliye paske ou se pitit Bondye ki bon e ki genyen tout pouvwa. Bondye beni ou, pase bon jounen avèk Jezi.